Bonjou e bonswa tout moun, tout sa pral depandaman de lè ke wap gade videyo sa. Pou m vini nan pati 2, kote ke anpil atis pa ka menm fè 1000 views menm lè yo lage yon pwojè. So, m rete kwè ke m pral pale de konsèy ke mwen bay petèt anpil atis ou etc pa aplike. Lè nou gade nan selon konsèy ke yo pa aplike, nou gade ke yon Facebook, e anpil atis gen Facebook sou non manman yo a papa yo te ba yo. Konprann? Oubyen ba yo. Men non atis yo a, petèt yo sèlman gen l sou YouTube oubyen sou Instagram, men yo pa gen non atis yo sou Facebook. Gen ki gen yon paj Facebook, paske gen yon kont Facebook, gen yon paj Facebook. Gen ki gen non atis yo sou yon paj Facebook, men yo pa mete l an aksyon. Kisa sa vle di lè ke yo pa mete l an aksyon? Sa vle di ke yo pa poste foto sou li, yo pa poste videyo, yo pa fè yon piblikasyon de anyen. Sa vle di ke kòmsi yo gen Facebook la, e pou sizanka, oubyen pou yo ka di yo gen yon paj Facebook tou. Men kòmsi e pa atis ki aktiv e k ap travay, ou konprann? E lè fini ankò, si omwen ke ou gen non, ou gen yon kont Facebook sou non manman w a papa w te ba ou, epi ou gen yon paj Facebook, li pa mal non. Kounye a w ap travay anpil sou paj Facebook sa. Tanzantan, tanzantan w ap voye demand envitasyon pou moun like paj la, pou l ka plen moun. Epi w ap toujou lage foto sou li. Kounye a, lè w di yon moun men non atis ou, lè l ekri l, si l pa jwenn li kòm kont Facebook lan, kòm pèsòn, kòm pèsonaj, l ap jwenn li kòm paj Facebook ou. Ou konprann sa m vle di w lan? Lè fini tou, yon bagay ki vrèman enteresan, ou wè atis la gen Instagram, li pa poste anyen sou li. Ou konprann? M konprann wi, lè w pran yon poz, li pa nesesè pou w ap poste. Men de imedyatman w ap lage, tout sa w lage sou Facebook, sou YouTube, mwen te kwè fòk ou ta bay yon ti goute sou Instagram ladan l tou, paske e sa k rele rezo sosyo a, tankou pou toujou aktiv nan yo menm. Ou konprann? Men gen de atis tou, ou ba yo konsèy, ou di men kijan ou ka ogmante piblik ou sou YouTube, men kijan ou ka ogmante piblik ou sou Instagram. Ou konprann? Se voye yon 20 mizik ou yon 20 oubyen yon 30 fwa pa jou bay moun al tande l sou YouTube, e ou ka voye l bay yon 50 moun, yon 100 moun al tande l sou Instagram pa jou. Pezape w ap mache. Epi fason w ka swiv moun sou Instagram, ou de swiv, ki ti pati sa ap ede w pou ogmante de popilarite. Ti kal pa ti kal, pou atake, ou fè yon hit ou eklate, oubyen ou fè yon feat a yon atis, kanmenm ou vin gen je sou moun ap vide sou ou. So, tout estrateji sa yo, nou bouke bay anpil atis yo, men yo pa mete yo an aplikasyon, ou konprann? Gen de atis la menm, ou konn nan menm di l, a men sa pou fè, men sa pou fè, men sa m fè, men sa m fè. Li pa fè l, ou konprann? Men lè l gade li w ap byen pase. Ou di, a m gen tan kantite moun k ap swiv mwen. Dja li estomake, lè w di m gen tan kantite moun sou Instagram, m gen tan kantite moun sou YouTube, m gen tan kantite moun sou Facebook. Li santi l yon ti jan nwi, men li pa gen kapasite pou l pran tan sa, pou l fè sa w fè a. Sa vle di ke tout bagay yo se yon sakrifis li ye. Sa k fè lè w pa ka fè yon bagay ou yon moun fè l, se bay moun nan respè l. Ou konprann? Ou gen dwa pa ka aplodi a tout ou menm, men bay moun nan respè l. So, mwen te kwè si ke ou vrèman se yon atis oubyen nenpòt pèsonaj piblik ou te ka ye an, li nesesè pou toujou gen yon paj Facebook, YouTube, Instagram sou pwòp non atis pa w. E ou chèche yon fason kijan pou moute popilarite w ti kal pa ti kal, ou ka mande enfòmasyon, ou ka mande konsèy, ou ka chèche konsèy sou YouTube, epi m rete kwè konsa w ap ka rive fè siksè. Mèsi dèske w te chwazi gade videyo sa, n ap wè nan yon lòt videyo. Fitographic Film.